Si w fè pati de kategori moun ki nan Brezil ki te aplike pou yon viza regwoupman familyal pou yon timoun mwen de 18 an ann Ayiti, men ki pa konnen totalite dokiman ke w ap gen bezwen pou timoun nan kapab al depoze pou viza sa a, videyo sa a se pou ou. Premye dokiman ke timoun nan ap gen bezwen, se yon paspò ki valid, ki genyen pou pi piti 1 an sou li avan li ekspire. E paspò sa a sipoze genyen pou pi piti 2 paj vyèj sou li. Sa vle di 2 paj vyèj ki pa t ko gen viza deja. Dezyèm dokiman ke timoun nan ap gen bezwen, se yon foto fon blan. Yon foto de fòma paspò ki genyen fon blan. Twazyèm dokiman ke timoun nan ap gen bezwen, se ekstrè dachiv li. Pa bliye ke OIM pa aksepte ak de nesans, se ekstrè dachiv ke timoun nan sipoze genyen depi l genyen plis ke 3 zan. Katriyèm dokiman ke timoun sa ap bezwen pou li al depoze pou viza OIM nan, se orijinal resi frè viza ke ou t al depoze oubyen ou te voye al depoze sou kont OIM nan Sogebank lan. Donk w ap bezwen resi sa kòm yon dokiman pou ka pwouve ke ou te peye frè viza. Kounye la, nou nan faz ke ou menm ki Brezil la, ki dokiman ke w ap genyen pou voye bay timoun sa oubyen pou voye bay moun k ap akonpanye timoun sa pou y al depoze pou viza sa. Premye dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon lèt envitasyon pou voye bay timoun nan pou envite timoun nan vin abite ansanm avè w. Dezyèm dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon lèt otorizasyon pou voye ale ann Ayiti bay swa youn nan paran an ki ann Ayiti yo, an ka ou se youn ki isi, lòt la ann Ayiti, oubyen bay moun ki majè, ki gen plis ke 18 an, k ap akonpanye minè sa a pou al depoze a. Donk, fòk ou voye yon lèt otorizasyon pou otorize moun ki ann Ayiti a akonpanye timoun nan. An ka ou se 2 paran yo ki si Brezil, lè sa 2 paran yo ap siyen dokiman sa a, epi legalize l nan katolyo pou voye l ale. Pa bliye ke tout dokiman ke w ap genyen pou voye ann Ayiti yo, k ap sòti Brezil yo, fòk ou legalize yo nan katolyo anvan ou voye yo ale. Twazyèm dokiman ke w ap gen bezwen ou menm ki isit Brezil la, w ap bezwen rezidans ou. Ou pral legalize rezidans ou nan katolyo pou kapab voye ale. Lòt dokiman ke w ap gen pou legalize ankò, se premye paj paspò ou. Donk, si tout fwa ou te vini sou viza, w ap legalize paj viza a osi. Men si w pa t vini sou viza, donk w ap jis legalize premye paj paspò la pou voye ale. Lòt dokiman ke w ap gen bezwen ankò pou n fini, se yon itinerè. Fòk timoun nan gen yon itinerè de vòl ki di men ki dat ke ou prevwa pou l vwayaje. Donk, li pa fòseman se dat sa timoun nan pral vwayaje vre, men fòk ou gen yon itinerè pou akonpanye dokiman sa yo. Donk, kòm dokiman adisyonèl, gen de moun ki voye l, men gen de moun ki pa voye l tou. Donk, li pa twò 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 enpòtan, men si w genyen l, ou voye l, se byen. Ok, se yon comprovante de residência, yon papye adrès kote w rete a pou akonpanye dokiman yo, pou kapab legalize yo nan katolyo, epi pou voye yo ale ann Ayiti. Donk, otomatikman ke w genyen tout dokiman sa yo, donk ou deja prè pou timoun nan kapab jwenn viza a nan OIM. Donk, mwen espere ti videyo sa a li te satisfè w an ka ou te bezwen konnen lis dokiman ke w ap gen bezwen pou yon timoun ki gen mwen de 18 an al depoze nan OIM pou yon viza Brezil. Donk, mèsi, se te Saint Louis Les. À la prochaine.